Bay mennaj ou modpas telefòn nan oubyen lage kò ou nan rivyè sa a, kisa w prefere? Mwen prefere. Gras avèk nouvo aktyalizasyon Google Veo 3 sa a, kreye kontni pou poste sou Facebook, YouTube, TikTok vin vrèman fasil. Ou pa bezwen mikwofòn, ou pa bezwen kamera, ou pa bezwen konn edite videyo, e se pa pou 100 rezon chaje ak moun k ap kreye ti bout videyo sa yo nan moman an pou poste sou platfòm yo, monetize yo e fè kòb avèk yo. Nou tout konnen pou fè kòb avèk platfòm sa yo, videyo yo sipoze gen anpil views. E se sa mwen vin montre nou fè nan videyo sa. Mwen pral montre nou kòman pou nou kreye videyo viral. Mwen te deja fè 2 videyo kote m t ap montre kòman kreye ti bout videyo sa yo gratis. M ap kite lyen yo anba deskripsyon videyo a. Klike sou yo pou nou kapab al gade yo. Gade videyo sa konplè pou lè ou fin gade l pou ka kòmanse kreye ti bout videyo ki pral fè anpil views. Premye bagay n ap fè se vini sou TikTok la pou nou fè rechèch Google Veo 3. Yon fason pou nou kapab jwenn tout videyo viral ki fèt avèk Google Veo 3 yo. Lè m vin la m fè rechèch Google Veo 3, nou kapab fè l sou telefòn nou osi. N ap wè la yo ban m anpil videyo la ki gen anpil like. N ap wè la 454 000 like, 113 000 like, 10 000. Videyo sa yo se videyo ki viral yo ye. Lè konsa ou menm ou pral gade kisa ki di nan videyo sa yo pou w mande ChatGPT pou l ekri yon prompt pou ou. Si w vin la ou sèlman ekri Google Veo 3, ou wè yo ba w yon seri de videyo ki nan lòt lang, ou manke konprann lang sa yo, ou gen dwa vin la ou mete Google Veo 3 Ayiti, Google Veo 3 fransè, Google Veo 3 anglè. Men li toujou bon lè nou pran yo nan lòt lang. Si toutfwa ou konprann fransè, ou konprann anglè, oubyen ou konprann espanyòl byen, nenpòt nan lang sa yo, lè ou fè rechèch Google Veo 3 espanyòl la, ou wè sa ki deja viral nan lang sa yo, ou pran yo, ou fè yo an kreyòl, poste pou ayisyen yo, lè konsa, yo gen anpil chans pou yo viral osi. Ou gen dwa pran sou sa ayisyen fè deja, ou sèlman fè sa mwen pral montre nan videyo a la. Ou gen dwa vin la ou mete Google Veo 3 Ayiti. N ap wè yo ba nou videyo ayisyen la, n ap wè la sa e kreyòl yo ye. N ap wè gen la 18 000 like, 10 000 like. Tout moun sa yo la se moun k ap poste videyo sa yo ki pou fè kòb avèk yo. Chak videyo ou renmen la sa w ap fè w ap mete l nan favori. Chak sa w wè la ou renmen, mete l nan favori. Ou fin mete yo nan favori, w ap vini nan pwofil ou a jan m ap fè a la pou gade kisa ki plis enterese w nan sa w te met nan favori yo pou kreye yon ti bout videyo. N ap wè la nan favori pa m nan, mwen genyen videyo 1 milyon views, 4 milyon views, e videyo ki viral yo ye, mwen save yo. N ap wè la tout sa yo la 3 milyon views, 5 milyon views. Moun sa yo se moun ki ap fè kòb avèk Google Veo 3 sou TikTok la la. Sa m ap fè, m ap vini m ap pran videyo sa la. Sa se yon ayisyen ki fè l. Ok. Kounye a la, kisa m pral fè? Mwen pral pran tout ti detay ki nan videyo sa la pou m esplike ChatGPT pou li ban mwen yon prompt pou m ka jenere yon ti bout videyo ki idantik avèk sa. Se p ap menm pèsonaj yo, men sa ki di nan videyo sa la, se konsa moun nan pral di l osi. Kounye a la, mwen pral ekri ti bout tèks la pou m montre nou aprè tout detay yo, tout sa mwen mande ChatGPT pou li ekri nan prompt an. Ok, mwen deja genyen tèks la la, mwen ekri l sou WhatsApp la, m ap vin la pou m kapab kopye li. Nou prale sou ChatGPT a. ChatGPT a gratis, ok. Gen moun ki ap di a yo mande pou yo peye. Non, m pa montre nou itilize anyen la, n ap bezwen peye pou sa. Lè nou rive sou ChatGPT a, n ap kole tèks la. M ap montre nou detay yo pou nou menm pou nou kapab kopye sou pa m nan pou nou fè pa nou yo konsa osi. Mwen di, ban mwen yon prompt pou Google Veo 3, yon jèn gason ayisyen ki ak mikwo nan men li ki chita bò kote yon ti granmoun ayisyen. Li mete mikwo a devan bouch ti granmoun lan e ti granmoun lan di, yon gason ki p ap travay ak yon fanm tete tonbe gen menm pwoblèm. Epi jèn gason an ap di, o, sa k fè sa ton Lifèn? Epi ti granmoun lan ap reponn, paske tou de bezwen soutyen. Nan fen an la, mwen di, mete kèk jèn gason ak jèn fi nan do yo ki ap ri nan fen videyo a. Mete videyo a la. Epi, pwen. La n ap wè, mwen fè yon modifikasyon la. Mwen pa sèlman mete pou yo chita bò lari a menm jan avèk sa ki sou TikTok la la, menm jan avèk sa. Mwen mande pou l mete moun ki ap ri nan fen videyo a pou rann nan videyo a plis amizan toujou. Ou menm ou gen dwa fè l konsa, nan modifikasyon ou pral fè yo, toujou mande pou l adisyone yon bagay anplis, yon bagay ou panse ki ka fè moun ki pral gade videyo sa yo, yo plis renmen l, pou videyo pa w la parèt plis diferan toujou. Kounye a nou deja gen tout detay yo la, n ap voye l ale pou ChatGPT ka ekri prompt an pou nou. M voye l ale la. Chat la deja ap ekri. Paske gen bagay, vin la pale avèk li, l ap jere nou. Konprann? An anglè. M mande l an kreyòl la, m bay tout detay yo an kreyòl, li jere m an anglè. N ap wè se yon bèl prompt, mesye. Bon bagay nèt. Sa n ap bezwen fè, n ap bezwen verifye prompt an. Fraz ki pral di yo sipoze an kreyòl. Ok, n ap wè la, fraz sa la li an kreyòl. Se vrèman bon. Sa jèn gason reponn nan, li an kreyòl. Kesyon l poze a, li an kreyòl. Epi, nan fen an la, paske tou de bezwen soutyen. M ap vini la, m ap kopye prompt an, bèl prompt, m ap kopye l. Kounye a la, nou prale sou Google VEO 3. Sit sa m ap itilize a la, li pa sit ofisyèl Google VEO 3. Sa a nou itilize li pou nou kapab jenere videyo yo gratis avèk plizyè kont Google san nou pa menm bezwen peye yon goud ditou. Mwen fè plizyè videyo pou m demontre kòman pou nou itilize li. Si toutfwa ou pa gen ase mwayen pou pran yon plan sou sit ofisyèl Google VEO 3 a, ou gen dwa vin la ouvè kò w la, kreye plizyè kont Google, antre la epi kreye ti bout videyo sa yo. Lè nou rive la, n ap vini nan opsyon sa la ki se Google VEO 3 Video Maker. N ap vini n ap seleksyone opsyon sa la anlè a la ki se VEO 3 bazik la. N ap vini n ap kole prompt an. Videyo sa yo disponib sou chèn nan, m ap kite lyen yo nan deskripsyon videyo a. Al gade yo pou w ka aprann kòman jenere videyo Google VEO 3 sou sit sa la. Ok. Kounye a la mwen deja mete prompt an, tout bagay ok. N ap vini anba la, ok, pou nou kapab jenere videyo a pou nou wè kòman rezilta a ap ye. Èske l ap sòti byen oubyen l p ap sòti byen? Ann ale. L ap fè yon ti verifikasyon la, l ap pran yon ti tan pou l fè yon verifikasyon, n ap wè la, n ap tann li. Mesye, maji a kòmanse. Maji a kòmanse. N ap tann pou nou wè kòman sa pral ye. Èske tout bagay ap ok oubyen non? Ann ale pou nou wè. Prèske fin mache, li prèske, li fini. Kounye a la, nou pral gade kòman sa ye. Èske tout bagay sòti byen oubyen yo pa sòti byen? M ap vini la, te m rale l tounen la. M ap vini la pou nou play videyo a pou nou wè kòman sa ye. M rale sa tounen la. Yon gason ki pa travay ak yon fanm tete tonbe gen menm pwoblèm. Oh, sa k fè sa, Ton Lifen? Paske tou de bezwen soutyen. Nou ka remake, jan m te bezwen l lan, li sòti konsa egzakteman. M te mande fò gen moun sa yo nan do a k ap ri, sèlman moun sa yo m pa renmen jan yo vini nan fen an. Moun sa yo te sipoze gentan tou pre a depi nan kòmansman videyo a. Men sa ki te di nan lòt videyo a, sa nou te kopye sou li a, se menm bagay la ki di la ankò. Ok, n ap wè la. Yon gason ki pap travay ak yon fanm tete tonbe gen menm pwoblèm. Ooh sak fè sa ton lifèt? Paske tou 2 bezwen soutyen. Reyèlman ok nap wè la se menm bagay la ankò. Yon gason ki pa travay, yon gason ki pa travay ak yon fanm tete tonbe gen menm pwoblèm. Ooh sak fè sa ton lifen? Paske tou 2 bezwen soutyen. Nou kapab remake la, jan m te bezwen videyo a, reyèlman, chatgpt ban m prompt an, m vin la, mwen mete l, pawòl yo sòti jan mwen te bezwen yo a. Sa m te mande pou moun yo di yo, jenn gason an sipoze gen mikwo a nan men ni pou ti granmoun ap pale a, reyèlman, li ban mwen l konsa. Sa m te bezwen an, mwen jwenn rezilta a. Nou menm nenpòt videyo nou ta vle fè yon modifikasyon sou yo, videyo viral yo, Se sèlman fè l nan fason mwen sot fè l la la. Gade videyo a, vini sou chatgpt a, ba l tout detay yo jan m fè a la, n ap wè la, mwen ekri yon gwo bout tèks la pou mwen ba l tout detay yo, men kisa mwen bezwen. Chatgpt la ba nou prompt an, verifye èske fraz k ap di an kreyòl yo, yo toujou an kreyòl, yo sipoze an kreyòl, fraz ki pral di an kreyòl yo. Depi nou wè an kreyòl la, tout bagay ok, n ap wè la, ni fraz sa a, ni fraz jèn gason an la, ni repons granmoun nan vin bay aprè a, Tout nèt sipoze an kreyòl. Mwen fè l konsa la, epi mwen vini sou sit sa la, mwen kole prompt an, sa w tande a, rezilta a sòti trè byen. Nenpòt videyo nou wè sou TikTok la ki deja viral, nou kapab itilize menm metòd sa m sot ba nou an la pou nou modifye yo, ok, pou nou refè yo ankò, poste yo, y ap gen anpil chans pou yo viral.